Mwen menm m p ap ba w manti, m pa gen mwayen la kounya la pou m al abòne avèk entènèt ki plis strong nan. Fè travay ou. Fè travay. E w ap fè l wi. M santi w ap fè l. Fè travay ou Letènèl. Se mesaj la fò l preche e li pa ka preche san entènèt la. Ok, trè byen. Trè byen. A la glwa de Dye. Yes, trè byen a la glwa de Dye. Mwen di w venez! M retounen nan konba. M retounen. Se nan konba sa m te ye. M retounen nan konba, nan konba rache moun nan bouch dyab la. Rache moun ki fin pèdi yo a. M retounen nan, m retounen, I'm back in the business. I'm back. A la glwa. Yes. Venez donnez-lui votre cœur. M di w sa deja. Pa gen lebèl nan levanjil la. Li pa levanjil entèl, li pa levanjil entèl. Se levanjil Jezi li ye, li di w venez. Wi ti machann mwen di w venez. Wi mwen di w venez. Gade non frè m mwen di w venez vre. Donnez-lui votre cœur. Venez vre. Oh joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance, venez. Et nous vous disons confiance. Mwen di w venez. Mwen di w venez. Letènèl pral mande w bagay la. Pral mande w bagay la. M p ap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo nan konpòtman m. M p ap fè Bondye m nan wont. Se pou m leve non Bondye byen wo nan konpòtman m. Letènèl, m p ap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo nan konpòtman m. M gen lontan m pa chante chante sa. M gen lontan m pa chante kantik sa. M gen lontan m pa pale avè w nan sans sa. M gen lontan wi, hein. M gen lontan. M gon ti tan la. M gon ti moman la. Hein, m gon ti moman la. Et en ce soir, l'Éternel des armées. Chante sa se pou mwen menm li ye. Chante sa se mwen k ap chante l. Pa okipe moun yo, pa okipe moun k ap, non, pa okipe lòt moun yo. Kounye a fikse sou mwen, mwen menm menm. Mwen di w, mwen di, m p ap fè Bondye m nan wont. M ap leve non Bondye byen wo nan konpòtman m. M p ap fè Bondye m nan wont. Se pou m leve non Bondye byen wo nan fason m mache. M p ap fè Bondye m nan wont. Se pou m leve non Bondye byen wo nan fason m pale. M p ap fè Jezi m nan wont. Se pou m leve non Bondye byen wo nan fason m manje. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout lènmi yo tranble. Se pou lavi m fè tout payen yo sezi. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo tranble. Se pou lavi m fè nèg legliz yo selebre. Se pou lavi m fè tout pastè yo rele. Se pou lavi m fè tout fidèl yo chante. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo chante vre. Se pou lavi m fè tout lènmi yo tranble. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Gen Bondye, gen Bondye la, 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 gen bon Manman! Gen Bondye! Si w pa t konn sa m di w sa. Gen Bondye! Si w te bliye sa m di w sa. Gen Letènèl! Si w pa t konn sa aswè a avèk otorite, mwen di w, ke Bondye pa ranse, ke Bondye pa pale, ke Bondye pa fè sa w pa ka fè, ke Bondye pa ouvè kò l sou mwen, ke Bondye pa atake m, frè m, ke Bondye, ke Bondye. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo tranble. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo sezi vre. Se pou lavi m fè dyab rasyal yo sezi. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Manman, se pou lavi m. Manman! Se pou lavi m. Woy! Se pou lavi m. Se pou lavi m. Kote w ye a, selebre, selebre. Di, se pou lavi m. Ann ale. Se pou lavi m. Ann ale. Se pou lavi m. Se pou lavi m. Lavi m. Se pou lavi w se yon sous de temwayaj. Deklare sa sou tèt ou. Di Letènèl, o non du san vèse, o non d'Elohim, o non d'El Shaddai, o non du grand Jéhovah, o non de Jésus, pitit w ap ban mwen an, mari w ap ban mwen an, padone w ap padone peche m nan, fòs w ap ban m pou m tounen legliz la, fòs w ap ban m pou m batize legliz la, fòs w ap ban m pou m retire kò m nan vi de tentennad la, pou m antre nan yon nouvèl vi. Fòs w ap ban m pou m transfòme, pou m transfòme. Fòs w ap ban m pou m renmen, pou m renmen tèt mwen jan m ye a. Fòs sa gen pou fè lavi m tounen yon bousòl. Fòs sa gen pou fè lavi m tounen yon bagay serye. Fòs sa gen pou fè lènmi an temwaye. Fòs sa gen pou fè Satan sezi. Fòs sa gen pou fè moun mande anraje. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè moun anndan legliz yo etone. Se pou lavi m fè dyab la tranble. Se pou lavi m fè tout payen yo rele kisa? Anmwe! Gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye. Selebre kote w ye a, di, gen Bondye! Gen Bondye, gen Bondye la, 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 gen Bondye, wè, gen Bondye la, gen, wouch manman. Gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye. pou lavi m fè tout mechan yo. Se pou lavi m. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. As-tu vu mon serviteur? Le message de ce soir. As-tu vu? As-tu vu? As-tu vu? As-tu vu? Oubyen as-tu remarqué mon serviteur? Le message de ce soir. Èske w wè sèvant mwen an pou mwen? Èske w wè sèvitè mwen an pou mwen? Èske ou remake sèvant mwen an pou mwen? Oh, c'est la question. C'est la question qui se pose, qui se pose. Èske ou remake? Pou lavi m fè tout payen yo rele. Pou lavi m fè tout egri yo chante. Gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, gade gen Bondye la, gen Bondye, se vre gen Bondye la, gen Bondye, konnen gen Bondye la, gen Bondye, gade gen Bondye la. As-tu vu mon serviteur? Èske ou remake? Èske pandan w ap pase nan zòn nan, as-tu vu ma servante? As-tu vu? Èske w wè? Menm jan m ta ka di l nan sans pa m mwen menm, nan sans blòdèz mwen. Whatever jan w di l lan, sistèz, blòdèz, m pa konnen. Zanmi, èske w wè? Èske w wè? Bon bagay mwen an poste mwen lòt bò a. Zanmi, kòm ou sot pase nan wout la, èske w wè baz pa m nan lòt bò a pou mwen? Èske w wè fanmi pa m nan, fanmi ras mwen lòt bò a pou mwen? Èske w wè zanmi m nan? Men as-tu vu, chérie? Èske w wè misye? Èske w wè manmzèl mwen? Ou pase nan wout la, men èske w wè l? Sa se yon zanmi. Sa se yon fanmi. Sa se yon moun k ap mande pou yon moun ke l konnen byen. Anmwey! Le message de ce soir pral boule. Le message de ce soir ka mal ateri. Le message de ce soir pral sonde des cœurs. Le message de ce soir ka fè pale anpil. Le message de ce soir ka fè moun lènmi avèk mwen. Le message de ce soir ka fè m pran atak nan atak mwen. Men as-tu vu? Se kesyon sa ki poze. Èske w wè mon serviteur? Oh, dans Job premye, vèsè premye, la Bible kòmanse, li di, il y avait dans le pays d'Us un homme qui s'appelait Job, et cet homme était intègre. Manman! Tande kisa k ap di la! Cet homme était intègre et droit. As-tu vu? As-tu remarqué? Frères et sœurs bien-aimés, as-tu vu? As-tu remarqué? Kote longue vie w, èske w wè l? As-tu remarqué? Èske pandan w ap gade a ou remake l? Pandan w ap chèche nan yon mond ki fin deperi, pandan w ap chèche nan yon mond ki plen jèn fi, se sou joure, se sou zen yo kanpe. Pandan w ap chèche nan longue vie konsa, w ap gade nan longue vie, men as-tu vu? Yon jèn fanm ki entègre e dwat. Oh, li di konsa, il craignait Dieu et se détournait du mal. Fi! Fi! Fanm, cheri. Fi! Van, jeli. Sa ou pa vle a. Il lui naquit sept fils, yo di w men kisa l genyen. Yo di w misye te gen anpil sèvitè. Et cet homme était l'homme le plus considérable de tous les fils de l'Orient. E pa nenpòt ransè non. C'était l'homme le plus considéré. Pa nenpòt je vivre bagay ou tande gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l, gen moun k ap joure, gen moun ki p ap joure, gen moun ki konprann li, gen moun ki... Non, yo di w c'était l'homme le plus considéré des fils de l'Orient. Nèg serye, nèg de byen. Tout moun konnen l nan kanton an. E la, yo rele yo festen, etsetera, patati patata. E le verset 6 di konsa ke, Or, les fils de Dieu vinrent un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. Tande byen, wi. Kote les fils de Dieu vin nan prezans Bondye, wi. Satan, lui aussi, vient au milieu d'eux. M pral fè yon kòmantè sou sa talè. Si Letènèl ban m pèmisyon. Letènèl di a Satan, D'où viens-tu, chéri doudou a? Mon frè, kote w sòti la? Mon ami, kote w sòti? Jezi di Satan konsa, mon frè, kote w sòti ou ateri la? Zanmi pa m, kote w sòti? Kote w sòti ou antre la? Kote w sòti? E Satan reponn Letènèl, de parcourir la terre et de m'y promener. Satan k ap fè chèlbè. Oh, Satan ap pwomene dans cette société. Encore, Satan se promène. Hey, hey, hey! Dans cette société encore, Satan se balade. Satan se promène. L ap bwè ti vè dlo glase l. Satan ap pral nan gym. Satan ap fè ti mache avèk ti kòmè l yo. Satan ap pwomene, hein. Oh, li di Bondye, non, mwen menm mwen soti sou latè. E m soti fè yon ti pwomnad. Dans cette société encore et encore, Satan li menm li ap pwomene. E menm anndan nos églises, menm anndan nos cercles religieux, Satan ape pwomene. Menm sou chè legliz la kounya. Menm anndan sakristi a, Satan ap pwomene. Li chita. Lè yon moun di w l ap flannen, ou konn sa sa vle di? M sonje. E jis pou m fè alizyon, pou m ba w sa k rele pwomnad la. Jis pou m fè alizyon avèk sa k rele pwomnad nan, homme de Dieu. Ou fèk moute la, je vous aime. Se nan kè m ou ye. M renmen w anpil! M konsidere w, m p ap site non w, men w konnen w. Je vous aime, je vous respecte. On moun serye, on pastè serye ki ban m on vizit. Je vous aime, mon amour. Piga madanm ou fache, m renmen w nan Jezi. Gade! Gade! Ban m ba nou yon ti sans de pwomnad lan, sa sa vle di. M sonje, pandan m al Ayiti a, epi jèn gason an vin rann mwen yon vizit. M te gentan konnen l ap vin rann mwen vizit la. M ale, m gaspiye yon boutèy pafen sou mwen. Non, m mechan, m pa nan rans. Depi w tande m konnen m ap gen vizit, m gaspiye yon boutèy pafen. De la tête aux pieds. Epi nou chita, nou manje ansanm nan direksyon an, kote manman m nan. Epi, alòske il se faisait tard, je lui ai dit, mon amour, allons nous promener. E gade, mwen menm avèk misye ki eskòte. Manman m menm ap bay ti je, ou konn ansyen granmoun sa yo. Men se pwoblèm sa m gen avè yo. Yo pa janm kite moun fè pwomnad la. Menm si w tande yo, yo fè, oh, m kite nou wi. Manti wi! Yo nan fenèt. Lè m sòti, m di, jeune homme, il se fait tard. Allons nous promener. L ap fè nan nwit, ann pran deyò pou nou. Ann fon bay lè a. Solèy la ap kouche, gen danje. Ann fon bay lè a. E misye di m, ok chérie, allons nous promener. Pase li menm li byen renmen pwomnad la pou l ka kase bra nan zòrèy sèvant la. E men dan la men, men dan la men, men dan la men, n ape mache, n ap fè tour de la cour de Chekina. Sa se yon pwomnad. Sa c'est ce qu'on appelle un promenade oubyen une promenade, m pa konnen, des promenades whatever. Sa yo rele yon pwomnad. Mwen santi m trankil. Mwen santi ke le monde kòmsi m dans l'air. Epi de tanzantan, nou ap joignons les mains. Epi n ap mache ansanm. Pye m, gade pye m, m ta kapab di w se an kamera. Sa se yon pwomnad. Epi manman m menm, kote l chita? L avèk lonnvi l nan men l, gade non. Kote l chita a, je l gentan zoume. Mwen menm avèk malere a kote l ye a. Mache men dan la men, fon ti apiye. Se de moman m te prèske tonbe. Men pou mesye a gentan kore mwen. Mache, n ap pwomene. Mache, gade m an pikèt. M ap mache. E pa mwen menm kounye a ou wè ki lage vye kò. M ap mache anpi m ap pwomene. Enben m imajine Satan le dyab ki di Jezi, mwen sòti sou latè. Letènèl ki mande Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit, de parcourir la terre et de m'y promener. Jiska sèt prezant minit, si w ta mande Satan, jiska sèt prezant minit, kisa w sot fè la? L ap di w l ap pakouri latè. E non sèlman l ap pakouri latè, l ap pakouri anndan kè kretyen. Manman, manman, m te di w l ap boule w. L ap pakouri anndan kè kretyen. L ap pakouri anndan maryaj moun k anndan legliz yo. L ap pakouri anndan zantray moun ki anndan legliz yo. L ap pakouri anndan levanjil la. L ap pakouri, l ap pwomene, l ap fè zuzu tilititi, l ap pakouri. Ta mande Satan nan moman la kisa w ap fè? Li di w mwen menm mwen byen chèlbè la wi. E Satan ak gen la, sa w ap fè la a? Met on ti divizyon lakay yon pastè la. Met on divizyon la lakay on sè la. Se goumen an la m ap gade la, m ap asiste madanm k ap goumen a mari. M ap rilakse mwen, m ap gade on fim la. En train de parcourir. Voilà notre situation jusqu'à présent. E m pa ta gen pwoblèm non pou Satan ta pakouri latè, men gen de kay li pa ta sipoze ka antre ladan. Gen de kè li pa ta sipoze ka antre ladan. Gen de vi li pa ta sipoze ka antre ladan. E aswè m vin di w, frè m, fais garde à toi, mon ami. Fè gad a twa ou menm ki gen levanjil nan men w. Fè gad a twa ou menm ki di w se pitit Bondye. Paske Satan ka pwonmnen anndan fwaye w. Ou ka koz ke Satan ap pwomennen anndan kè w, anndan kè mari w, anndan kè pitit ou, san w pa konnen. E pou nou avanse rapidman, Jezi poze kesyon an, qui est le titre de ce message de ce soir. As-tu remarqué mon serviteur Job? Waouh, j'aime. Waouh, j'aime la beauté de ce verset. J'aime l'essence de la parole de Dieu. J'aime la beauté qui coule dans ce passage. J'aime l'essence. Se pa Satan non k al di Letènèl, mwen mwen, se Letènèl ki mande Satan. Kòm w ap pwonmnen sou tè a, enben cheri doudou, as-tu vu mon serviteur? Anmwe aswè a kesyon ke m ap poze, m ap bave tèlman Letènèl, m ap rele anmwe. Kesyon ke m ap poze, la grande question, la grande question ce soir. Èske si Satan al nan syèl la aswè a, Jezi ka kanpe pou l di, as-tu vu mon servante, ma servante, Fanm Alagita? Èske m entèg ase? Èske m dwat ase pou Bondye ap fè dyòlè pou mwen? Pou Bondye ap di Satan, èske w wè bèl bebe sa m genyen an? Se menm jan avèk m di w sa, sèvitè a, m ap retounen ankò, m sou do l. Aswè a la m sou do malere a. Sou, mesye, men fi a, mesye, mesye, mwen m pa djòlè, mesye. Gen de nèg la ki tèlman fyè de moun ni. Mesye, men fanm nan. Mesye, mesye, men fanm nan, wi. Lè w tande yon nèg fyè, li konn ki moun li gen nan men l, li konn ki sèvant li genyen, li konn ki moun ki a, li gon fyète. Li ka parèt pou l di, mesye, men bote a, men kreyòl la. Se menm jan Bondye fè pou Jòb ki te entèg e dwa. Bondye vini, li di Satan, e, bòdè, as-tu vu, bon, se, èske w wè, pandan w di w sot pakouri latè a, èske w wè misye sou latè pou mwen? Jodi a, kesyon m ap poze, èske Bondye konn w la, pastè? Jodi a, kesyon m ap poze e m p ap fin bay mesaj la, m ap kanpe la nan sispens lan pou m kontinye l vandredi si Dye ve. M ap kanpe la nan arè de jeu a pou m kontinye l vandredi si Dye ve. Men la grande question que je me suis posée en ce soir, èske pandan m ap fè tout gouye sa yo, èske pandan m ap fè tout danse sa yo, èske pandan m ap chire kòlèt mwen sa yo, èske Bondye konnen m la? Manm legliz, èske Letènèl konnen w la? Èske ou nan lis sèvitè a vrèman ke Letènèl konnen an? Èske ou nan lis sèvant lan ke Letènèl konnen an? Èske se pa chire w ap chire kòlèt ou pou granmesi, pastè? Èske se pa chire w ap chire kòlèt ou pou granmesi, byeneme? Èske reyèlman ou menm ki di w se advantis, ou menm ki di w se Temwen Jewova, ou menm ki di w se mòmon, ou menm ki di w se batis, ou menm ki di w se pwotestan, èske Bondye konnen ou la kòm sèvant e sèvitè? C'est la grande question que je me suis posée. Èske si kounya la, Bondye ta kwaze avèk Satan, l ap ka gen kouraj pou l di, kote w sot la baz? An, ou sot pakouri latè? Èske w wè fanm alagita anba mwen, sèvant mwen fanm alagita? Èske Bondye se pa kache l pral kache? kache lè l wè Satan. Tèlman! Ou menm ki ta sipoze sèvant oubyen sèvitè l, ou gon konpòtman ki dezagreyab. M ap frape aswè a. I'm sorry, my friend. I'm sorry, sèvant. I'm sorry, dam misyonè. I'm sorry, pas. I'm sorry, sè relijye. I'm sorry, ou menm ki gen Bib lan menm jan avè m. I'm sorry si m ap frape w konsa. Pa gade sou mwen menm. Pa gade sou lavi m. Pa gade sou konpòtman m. Pa gade sou fason ke m mache, sou fason ke m sanble, sou fason ke m ye. Men gade on segonn sou tèt ou. Èske vi ke w ap mennen an se on vi ki entèg e dwa e ki detounen l de tou mal? Pou tèlman entèg e dwa pou Letènèl an pèsòn ap mande Satan, As-tu vu? As-tu vu? Èske Bondye ka mande Satan èske l wè w? As-tu vu? Èske Bib sa k nan men w lan? Se pa yon fake li ye. Èske levanjil ke w di w ap preche a, se pa yon fòm ke li ye? Èske tout bon ou se yon Jòb isiba kounye a la? Èske entegrite w nan travay la? Lè w fin preche tout bon, lè w fin di sesi, tout moun konnen w se manm legliz oubyen tout moun konnen w se sèvant, tout moun konnen w se ki sesi. Men se èske nan travay la ou entèg ase? Èske w pa pral fè 7 tounen 8, 8 tounen 3, 4 tounen 10? Ke pou Bondye pa ka mande, As-tu vu mon serviteur? As-tu vu ma servante? Oh! Lè di w m p ap ba w tout. Bondye di wi, c'est un homme intègre et droit, craignant Dieu. Ou tande djòlè a? Mezanmi, ou tande djòlè a? Mezanmi, Jezi, pale a kè m non. Letènèl, pale a nanm mwen non. Lesentespri, pale a nanm mwen non. Jezikri, transande m non. Letènèl, pale a nanm mwen non. Pale a kè m non, Bondye. Pale a konsyans mwen non, Papa Bondye. Jwe nan ti kras konsyans mwen non, Jezi. Letènèl mande Satan, As-tu vu mon serviteur Job? E li pral ouvè kò l pou l detaye, pou l di, Il n'y a personne comme lui sur la terre. Mwa! Tu vois? Èske w wè bote a? Mwa! Èske w wè bote a? Èske w wè bote a? Èske w wè bote a? Èske w wè bote? Èske w wè sòs la? W pa konn manje yon vyann kabrit? E pa vyann kabrit e fanm kounye a yo fè a non. E pa vyann kabrit fanm k ap woze zong fè non. Ki sòti pi bout kabrit la. Non, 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 non. Se pa vyann kabrit nouvèl jenerasyon sa. M ladann tou. M pa retire tèt mwen. E pa vyann kabrit nouvèl jenerasyon sa fè. Kounye a la w wè kabrit la ap rele bè. On pwason gwo sèl ke fanm ki gen 10 dwèt yo fè. E pa bagay pwason, w wè pwason ou tchike li epi w wè l bat nan asyèt la. Èske w pa wè bote sòs kabrit k ap koule nan vèsè a? Èske w pa wè dousè gou a? Èske w pa pran gou manje lakay djondjon serye, djondjon peyi a k ap koule nan vèsè a? Tèlman l gou, tèlman l dous, tèlman l gen vi ladan l. Wouch, gad on bou, gad on, wouch, gad on dousè, gad on, as-tu vu, remarqué, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit. Craignant Dieu et se détournant du mal. Gon gwo bagay ki fèt la, nou pa wè ki sa l ye. Ban m danse ankò. Mezanmi, se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo sezi. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo kriye. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè kriminèl yo chante. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo kriye. Manman, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, gade gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, manman, gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye. Ann ale, se 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Woy! Devan! 1, 2, dèyè! 1, 2, 3, sou kote! 1, 2, 3, 1, 2. Epi danse, danse w! Lavi m fè tout mechan yo. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo tranble. Se pou ras fè rap rasyal yo sezi. Woy, se pou lavi m fè tout payen yo rele. Woy, se pou lavi m fè tout mechan yo sezi. Se pou lavi m fè tout syèl la temwaye. Se pou lavi m fè tout tè a pran rele. Gen Bondye, gen Bondye, gen Bondye. Gade gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye. Anmwey! Ok. Gen la. Kèt. Wè. Ann ale. Ann ale. Ann ale! Ann ale! Ann ale! Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Gen Bondye, gen Bondye. Kote m te ye la? Mwen te nan Se détournant. Ok, pa fè sa, Letènèl. Pa fè l konsa, non. Se détournant du mal. M gon pwen esansyèl. Ok, m konprann esansyèl pou m fè pase. M pa byen ri lanmwe. Gòj la fè m mal anpil. M konprann esansyèl, ok, n ap pran nan vwa sa. M konprann esansyèl ke m pral fè pase la. Nan kòmansman vèsè a. Nan kòmansman vèsè a. Li di konsa, Il y avait, kèt fò m pale fò a. Il y avait dans le pays d'Us un homme qui s'appelait Job. Cet homme était intègre. Yon bagay sa byen pase la. Et droit. Il craignait Dieu et se détournant de mal. Tande byen. Men sa m vle fè w konprann nan. Men kote m te vle ale avè w la, m al danse epi bon m pa konnen. Nan vèsè 1 an, vèsè premye an, Jòb premye a. Il y avait dans le pays d'Us un homme qui s'appelait Job. Et cet homme était intègre et droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. An nou gade konnya. An nou gade konnya nan vèsè 8 la. Letènèl di a Satan, As-tu remarqué mon serviteur? Il n'y a personne comme lui sur la terre. Deux points. Tande, gade byen pou wè. Gade byen pou wè. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournait du mal. Èske si w ap fè yon ti konparezon, èske si w ap fè yon ti konparezon antre sa k te di anvan an avè sa ke Jezi li menm li di a, èske gon diferans? Genlè se pawòl sa ki lou konsa. Antre sa! Ah, kite m ouvè kò m non. Antre sa! Ke Jezi di a! Avèk sa ki te di anvan an, nan vèsè premye a, se de bagay ki diferan. Le narrateur de cette histoire a donné quoi? Une description. On a décrit la vie de Job. De Job. Mete yon R ladan. On a décrit la vie de Job au verset premier comme étant un homme intègre et droit, craignait Dieu et se détournait du mal. Sa se konsa vèsè premye a dekri Jòb. Men lè Jezi vin ap dekri Jòb, lè Bondye vin ap dekri Jòb a Satan, èske l di yon bagay ki diferan ou similè? Nou retwouve yon similarite. Yon similarite. Yon similarite, yon konparezon pafèt, yon amoni pafèt, yon similarite etwat, yon amoni, sa vle di 100% menm bagay, yon similarite antre sa Jòb di a, sa yo di nan vèsè premye a, avèk sa Bondye di de Jòb la. E pou m fini, m ta pral mande w, èske sa yo di de ou menm nan Je vivrai gen yon similarite avèk sa Jezi ka di de ou a? Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Sa m pral di la. C'est tout pour aujourd'hui. Èske gen yon similarite antre sa yo di de ou menm nan vèsè premye a avèk sa Jezi vin di de ou menm nan vèsè 8 la? Se sa m mande w. Èske menm sèvant sa a ki pa gen devan, ki pa gen dèyè, ki toujou ap fè pòz sou Facebook, ki toujou ap fè pòz sou Facebook, ki toujou ap balanse devan Bondye, ki toujou ap bagay, tout moun ka di, wouy, tifi sa gon zèl pou Jezi. Èske si Jezi ap dekri sèvant sa, se menm bagay la l pral di, ke sèvant sa gon zèl pou mwen? Le message de ce soir. Le message de ce soir. As-tu vu mon serviteur? As-tu vu ma servante? As-tu vu mon pasteur? As-tu vu mon premier ancien? As-tu vu mon église? As-tu vu? Èske menm deskripsyon ke yo bay de ou menm, ke moun bay de ou menm, ke fanmi, se te bagay ki te toujou ban m yon pwoblèm. Se te yon bagay ki te toujou ban m yon pwoblèm. Lè m reyalize deskripsyon manman m gen de mwen an, se pa deskripsyon sa Bondye nan syèl la gen de mwen. Lè m reyalize deskripsyon papa m gen de mwen an, se pa deskripsyon sa Letènèl dèzame gen de mwen. Li pran m tan devan Bondye, li pran m tan de goumen, li pran m tan de pèseverans, li pran m tan de konba espirityèl. Se sa k fè m di w, kite m jan w wè m prale a. Lè m te nan konba ou pa t konnen. Se paske w frekan. Se yon frekanti ki fè w panse w ka ranse avè m. Se yon frekanti. Yon frekanti, yon pèmèti ki fè w panse w ka ranse avè m. Ki fè w panse w ka mezire vi espirityèl mwen pou mwen. Se paske w depase bòn ou, depase limit ou. Paske lè sa, ke manman, ke papa, ke frè, ke sè, ke legliz, ke anwo, ke anba te panse de mwen an, te konplètman oubyen on ti jan, menm si li pa ta konplètman, men on ti jan diferan de sa Bondye konnen de mwen an, ou pa t konnen, frè m. E sa ou pa vle m di a. M pa ka preche mesaj sa avèk lavwa bas. M mèt toufe aswè a. E kounya la, Letènèl modle la vie de cette fille. Letènèl pran tan pou l fè fi sa konprann tèt li. Li fè jèn fanm sa renmen tèt li. Li fè fanm sa vin wè tèt li nan yon lòt nivo. Li fè jèn fanm sa konprann ke vi l jan l ye a s on pur benediksyon. Li fè jèn fanm sa konprann ke malgre fason l, malgre jan l ye, malgre jan l sanble, malgre jan l abiye, malgre fason ke li menm pèsonèlman li wè tèt li, li rete o non du sang versé de Jésus yon pitit Bondye. Se la la reyalite. E lè m vin konprann ke m rete san devan, san dèyè, san stil, san bagay, avèk stil blòdè, wadèvè, avèk stil bredjenn, jan w te ka rele l an jèn jan, wadèvè sa w rele a. Lè m vin konprann ke wadèvè jan m te ka sanble, mwen rete yon pitit Bondye. M di Letènèl ban m fòs pou sa yo wè fanmi m wè de mwen an, sa manman m wè de mwen an, sa pwòch mwen wè de mwen an, se menm bagay sa ou menm tou ou wè. E nou pase dè entanperi, nou pase dè pwoblèm, nou pase, nou moute, nou desann. Mwen eksperimante Bondye nan nivo pa m jiskaske kounye a m ka di Jezi wè m nan jan l sipoze wè m nan. Men gon bagay ki pi enpòtan nan ka pa m nan. M pral ba ou l wi. M pral ba ou l wi. Men fò m ta danse, genlè danse a sot manke touye m talè a. Genlè m pap danse ankò. Danse a manke trangle m. Genlè m pap danse ankò pase danse a manke trangle m. Genlè dans lan se dans lan k manke trangle m talè a. Se pa vwa. Pase se an dansan m sot manke toufe a. Men gon nivo espirityèl ou pral genyen. Gon transfòmasyon ke Bondye pral fin fè lakay ou. Deskripsyon ke mond sa pral gen de ou menm oubyen yon sèten moun anndan nan mond sa, oubyen yon sèten moun, oubyen yon sèten pati nan mond lan, oubyen yon sèten moun pral genyen de ou. Pa enkyete w de yo. Enkyete w kounye a de deskripsyon ke Bondye gen de ou a. M fin pale. M pap danse. Genlè dans lan k manke touye m. M pap danse non. Pa gen danse aswè a. Èske deskripsyon mond lan gen de ou de bon an? Èske deskripsyon mond lan gen de ou de bon an se li menm Bondye genyen de ou tou? Èske deskripsyon mond lan gen de ou de movèz la se menm li menm Bondye genyen? Si lemond wè w pozitivman, make sure ke deskripsyon sa, Se menm li menm ke Bondye gen anlè a pou ou. E si lemonn ta azade l, li wè w negativman, make sure ke Bondye nan syèl la genyen yon deskripsyon pozitiv de ou menm, à la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. Au nom du sang versé. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. Au nom du sang versé. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. Au nom du sang versé. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. Au nom du sang versé. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. W ap pale, m ap pase. W ap pale, m ap pase. Au nom du sang versé de Jésus. Èske deskripsyon yo merge? Èske lè mond lan wè ke ou s on fanm pozitif, ke w s on madan marye serye? Èske lè mari a wè ke w s on madan marye ki fidèl? Èske se menm deskripsyon sa Bondye gen de ou menm? Èske lè madanm nan wè w kòm yon nèg ki fidèl, o, tout, w ap fè yon jan pou jere fanmi. Lè w soti, ou di men a kiyès ou ye. Lè w ki sesi, ou ki sela. Èske deskripsyon madanm nan gen de ou menm nan? Ou mari m, ou, bon bagay. Bon bagay. Èske se deskripsyon sa ke Papa Bondye gen de ou menm? Lajenès ki anndan legliz k ap fè pòz sen yo. Sèvant ki anndan legliz k ap mare tèt yo. Fanm jip men longè rive anba plat pye yo. Fanm ki pa menm ka mache, gade se sou pikèt yo mache tèlman yo se sen. Sosyete a wè w s on tèt mare. Sosyete a wè w s on dam misyonè. Sosyete a, o vèsè premye, li dekri w kòm on sèvant, kòm on moun. Èske se deskripsyon sa, o vèsè 8, Jezi pral bay pou ou? C'est la grande question. Wi! Yo gade w, yo di w se lesbyèn. Yo gade w, yo di w se lendi vin, madi vin, mèkredi vin, jedi vin, vandredi vin, samdi vin, dimanch vin. Wi, lè yo gade w, lè yo gade w, jan yo wè w la, jan w mache a, jan w pale a, se nan fanm ou ye. Wè! Tout moun anndan legliz, lè y ap dekri w, yo dekri w kòm fanm ki nan zwenteng flengteng a lòt fanm parèy li. Wi! Ou gen stil blòd. Wi! Ou this. Wi! Ou that. Men èske konsyans ou, ou pa santi sa yo di de ou a, se li Jezi di de ou tou? Èske deskripsyon ke sosyete sa mennen de ou menm nan, jèn fanm ki petèt gen stil blòdè menm jan avè m, oubyen whatever jan w te ka bagay la, èske bebe, èske bebe, sa yo di de ou a, se pa sa lesyèl konnen de ou? Èske deskripsyon an se pa menm deskripsyon sa ke dyab la konnen de ou menm, ke Bondye konnen de ou menm? Wi, jèn gason yo akize ou de plizyè bagay. Yo akize ou de plizyè bagay. Yo di de plizyè bagay ki sal de ou menm. Men èske deskripsyon sa ke yo bay de ou a, èske se pa menm li menm ke Jezi gen de ou? E si Bondye nan syèl la avèk konsyans ou, ou konnen trè byen deskripsyon ke yo bay de ou a, se pa sa l ye. Chante avè m an se swa, mare fòs ou. Si w konnen reyèlman tout bon vre deskripsyon ke yo bay de ou o vèsè premye a, se menm li menm Letènèl pral bay de ou o vèsè 8. Si w konnen akizasyon oubyen deskripsyon ke sosyete a lage sou ou pou yon bagay kèlkonk, ou konnen se pa li menm Letènèl gen de ou, ouvè kò w, kare kò w, ouvè kò w, kare kò w, ouvè kò w, kare kò w, ouvè kò w, chante avè m! Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo kriye. Se pou lavi m fè tout payen yo rele. Se pou lavi m fè tout mechan yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo sezi. Se pou lavi m fè tout mechan yo rele. Se pou lavi m fè tout payen yo kriye. Se pou lavi m fè. Way! Se pou lavi m fè tout payen yo. Se pou lavi m fè kriminèl yo tranble. Se pou lavi m fè yo rele. Gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, gade gen Bondye la, gen Bondye, gen Bondye la, gen Bondye, chante. Gen Bondye la, gen Bondye, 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 gade gen Bondye la, gen Bondye. Gade, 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 gade. Y ap pale, w ap pase. Y ap pale, w ap pase. Le message de ce soir, qu'il en soit ainsi. Au nom du sang versé de Jésus. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus de Nazareth. Éternel Dieu d'amour. Éternel, nou fin pale, wi. Éternel, nou fin rele anmwe, wi. Éternel, nou fin di l, wi. Mèsi paske w te chwazi itilize nou aswè a nan travay ou. Ou te chwazi fè nou pale pou ke yon kè ta touche aswè a. Ou te chwazi itilize gòj nou pou pwodige yon mesaj, menm lòske nou manke toufe. E aswè a, mwen m di w espesyalman mèsi. M brase Bib la. M renmen lè w fè m sa, Jezi. M renmen lè w fè m sa. Mwen brase Bib la nan kòmansman live la. Mwen brase Bib la nan kòmansman live la. Mwen brase Bib la. M voye l sou Estè. M voye l sou le pèp Izrayèl. Mwen voye l sou les filles de Jairus. Ou menm ou chwazi Jòb. Paske w te gon mesaj espesyal ke w ta pral pale aswè a. Jezi de Nazarèt, nou di w mèsi pou dimansyon espirityèl ke w ap ba nou chak jou pou fè n konprann ou nan lòt nivo. E aswè a nou di w mèsi, que ton nom soit exalté paske w chwazi itilize nou menm kras sa. Nou menm mas labou sa ke w chwazi transfòme pou glwa w e pou louwanj. Jezi de Nazarèt! Manyen konsyans yo non Bondye. Manyen konsyans nou menm k anndan legliz yo. Manyen konsyans mwen non Papa Bondye m nan. Manyen konsyans pitit fi w non. Pou pitit fi w konprann deskripsyon ke sosyete a gen de li ki de bon yo, se pou yo align avèk deskripsyon ke w gen de mwen, de li yo. E petèt deskripsyon ki ta parèt movèz ke sosyete a ka genyen, fè an sòt ke ou menm pou ta gon lòt deskripsyon. Letènèl, nou bouke viv sou blòf. Nou bouke viv pou n ap bagay, sitou nou menm anndan legliz, nou bouke viv pou nou moutre moun ke nou konnen w, ke nou se pi bon, nou se ki sela, nou bagay, se nou k pi nòmal, se nou k pi reyèl, se nou k ap sove, se nou k pral nan syèl, se nou k bagay, se nou k dè konbatan, se nou ki sela, se nou k etidye a la Sòbòn, se nou ki sesi, se nou ki sela, se nou k pran lè diplòm nan, se nou ki sesi, se nou k lè gran oryan, se nou k lè gran save. Nou bouke! Bondye! A zafè sa. Nou bezwen viv anjelizasyon. Nou bezwen retounen nan viv levanjil sa, jan w te konn abitye viv li an, Bondye. E aswè a, n ap priye w pou tout pastè nou yo. N ap priye w pou tout ansyen nou yo. N ap priye w pou tout moun ki anndan legliz yo. N ap priye w pou tout sèvant sèvitè yo. N ap priye w pou tout moun ki rele tèt yo kretyen yo. Èske Jezi de Nazarèt, menm deskripsyon vèsè premye vi nou, se menm deskripsyon sa w ap genyen nan vèsè 8? Èske w ta remake Jezi se pa menm deskripsyon an? Boulvèse konsyans nou, boulvèse konsyans nou, boulvèse konsyans pastè nou yo, boulvèse konsyans dam misyonè nou yo, boulvèse konsyans pwotestan nou yo, boulvèse konsyans yo, Seyè, boulvèse konsyans yo, Bondye, boulvèse konsyans nèg anndan legliz ki gen 17 madanm yo, boulvèse konsyans pastè anndan legliz yo k ap fè, kòman w rele, pike, pike devan, pike dèyè yo, boulvèse lespri yo, boulvèse nanm yo, Seyè, boulvèse, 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 boulvèse nanm yo, Seyè, boulvèse nanm jèn fanm k anndan legliz yo, devan moun yo se sen, dèyè moun yo se lougawou, boulvèse nanm madan marye yo, madan marye yo, Seyè, mari pran pou ti chen yo, devan mari yo se sen, dèyè mari yo se Jezabèl. Boulvèse konsyans, boulvèse konsyans, boulvèse konsyans, boulvèse konsyans nou, boulvèse konsyans nou, manyen konsyans nou, mate konsyans nou, mate konsyans nou, mate konsyans lajenès, mate konsyans moun k anndan legliz yo, mate konsyans sèvant yo, mate konsyans sèvitè yo, boulvèse! Boulvèse, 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 boulvèse! Pou n santi ke nou pa bon jan nou ye a. E ke nou kapab pase de moman an priyè. Ke nou kapab vin kote w. Ke madanm sa k ap mennen double vi sa. Ke mari sa k ap mennen double vi sa. Ke pitit sa devan manman l, devan papa l ki se mwa. Men dèyè do yo se. Enben Seyè, boulvèse konsyans yo pou yo kapab mete yo ajenou devan w. Pou yo manyè kite moun an repo sou Facebook la. Pou yo manyè kite kritik yo pou yo. Men yo kapab pran konsyans de eta vi yo, Bondye. Pou yo kapab chanje kè yo dabò. E si toutfwa yo ka chanje, ede yon lòt moun chanje l. Men yo pa ta bezwen rale yon kouto sou moun nan pou yo ponyade moun nan. Yo pa ta bezwen rale yon koulin pou yo chwa nan do moun nan. Yo pa ta bezwen rale yon pik pou yo tchikoup, tchikoup, tchikoup nan do moun nan. Men lè w fin transfòme nanm pastè nou yo, lè w fin transfòme nanm moun anndan legliz nou yo, lè w fin transfòme nanm dam misyonè nou yo, lè w fin transfòme moun ki di yo se pwotestan yo, e lè yo jwenn yon lòt moun nan lari a, o, ki pa genyen menm vi ke yo genyen an. Ya va avèk dousè, avèk dousè, ramne moun sa a la rezon. Epi se plis moun k ap sòti anba grif dyab la pou vin jwenn ou. E m konnen Satan pral move avè m. Mwen konnen Satan pral fache avè m. Men, au nom du sang versé de Jésus, l'ange de l'Éternel, l'ange de l'Éternel, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux, anmwe. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Jezi, m pa pè, m ap kontinye pale pou ou. M pa pè, m ap kontinye kite w itilize m nan travay la. E le concert ke n ap fè devan w 6 avril. Oh, nan on samdi ankò. Nan yon grenn semèn ankò, se pral le jour J. S on jou ki gen anpil sispens sou li. Ou wè mizè a wi. Ou wè blokaj yo wi. Ou konnen kòmsi ou panse m konnen ou pa konnen, ou wè yo. Ou wè atitid nèg yo wi. Men Jezi de Nazarèt, konsè sa deja reyisi espirityèlman a la glwa de Dye. Paske mwen menm mwen ap, depi on mwa m ap envite w pou pran pa de konsè sa. Seyè, plis mwen priye m di w abite nanm mwen pou konsè sa reyisit, se plis m pran frapman. Se plis m wè, se plis m wè m santi m poko santi m vrèman. Jezi pran kontwòl la non. Pran kontwòl lavi nou. Pa kite n al fè konsè sa pou nou fè sipèsta. Men fè ke nou fè konsè sa pou l kapab yon glwa, yon louwanj pou ou Seyè. Anime tout atis, tout band, tout moun k pral jwe nan konsè sa. Nou di w mèsi pou tout sponsor yo. Mèsi pou tout biznis yo, ou konnen yo, m pa vle site non pou m bliye yo. Men w konnen yo, ou konnen yo mye ke mwen menm, mwen priye w pou tout moun ki pote m lè bra fò. Sa ki Chili, sa ki lòt kote, sa ki Brezil, ki deside, ki di yo menm y ap sipòte. Nou di w mèsi pou yo, Seyè. Menm sa ki bay yon dola a milyon dola, nou di w mèsi pou tout, menm jan. Voye benediksyon sou yo, voye benediksyon sou lavi yo. E moun ki gen pou fè le deplasman yo, Seyè, pèmèt aske yo kapab rankontre w. Jezi, prefere pa gen moun ki rankontre m lè yo vin nan pòt konsè sa a. Pèmèt aske 100 pou 100 moun ki vini la, 100 pou 100 kapab rankontre le Maître des maîtres, Jésus de Nazareth, lui qui sauve, qui bénisse, qui guérit au siècle des siècles. Qu'il en soit ainsi. Amen. Y ap pale, m ap pase. À la gloire de Dieu. Y ap pale, m ap pase au nom du sang versé de Jésus. Y ap pale, m ap pase. À la gloire. Rapidman, n ap fini konsa aswè a. Pou nou di w randevou a kase pou le 6 avril, si Dye ve. Vin eksperimante Bondye avè nou nan lòt dimansyon. Vin bay Bondye louwanj avè nou nan lòt nivo. Vin pase avèk sèvant lan.